la famille, j'espère que vous êtes au top. Encore une fois avec la belle Lune pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Anvan ale pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki ap swiv chanèl sa. Mèsi anpil. Mèsi avèk fan enkondisyonèl mwen yo, mèsi avèk ou menm ki fèk vini. Byenvni, ou lakay ou, ouvè kò w. Pa bliye ke si w anvi m pote yon videyo pou ou, ou ka kite li nan kòmantè. Donk, m ap pote l pou ou. Jodi an videyo sa, se videyo pou yon zanmi. Menm si nou fè m pote videyo, men nou pa pataje yo, ni kite kòmantè pou mwen, ni like yo pou nou di m. Kite kòmantè pou nou di m kisa ke nou panse, èske nou satisfè ou pa. Yo, fòk nou ankouraje m tou kwa. Kisa ke m pote pou nou jodi an, ke nan videyo sa? Donk, se pou yon fanm videyo a, li di ke, èske lè yon gason ap inyore w, èske se pa yon lòt fanm ke li gen? Se te yon kesyon konsa. M ap di nou ke li pa fòseman vre ke lè yon gason ap twonpe w, li ba w move reyaksyon. Oubyen ke lè yon gason inyore w, ke se yon lòt fanm ke l genyen, oubyen li pa enterese w ankò. Wi, nou ka di a 70% se sa ke li. Swa w pa enterese l, oubyen l gen yon lòt moun. Men a 30%, donk, li ka pa sa. Petèt nan ka pa w lan, se nan 30% ke l ye. Anpil fwa tou, nèg la konn fatige, li jis itilize yon lòt teknik pou l wè èske w p ap pran bon tou. Donk, malerezman, anpil fwa, sa konn petèt egzajere sitiyasyon an ke pote yon solisyon. Excuse-moi. Ke pote yon solisyon, paske, jan mwen souvan di an, li toujou pi bon lè se chita nou chita pou n pale, ke se remèt nou remèt moun nan menm sa l ap ba nou an. Tankou pa egzanp, moun nan fè nou an mal, nou tounen n bat pou nou ka vanje tou sa. Men sa li vin pa bon pou relasyon an. Oubyen lè nou gen yon reyaksyon ki fè moun nan parèt ke se inyore n ap inyore l, sitou fanm. Paske fanm nan pa aksepte sa menm. Li menm li ka chwazi inyore w, li wè sa peu de chose pandan se tan ou menm si w fè li, ou ka pran kou. Lè m ap di pran kou an, sa vle di li ka jis twonpe w, apre sa fè je l byen chèch epi l di w, ya se te fòt ou. Se pa t mwen menm, se ou ki te kite m, ou ki te sesi, ou ki te sela. Oubyen swa tou fanm nan li montre w ke l pa enterese ansanm avè w, oubyen paske w pa t renmen l ki fè w gen jan de reyaksyon sa. Se fason mwen souvan di nou ke nou toujou pi bon lè yon bagay ap pase nan relasyon nou, nou chita nou pale. Se sa. Pou ki rezon m di ke a 70% wi l ka sa? Paske gen anpil gason ki sanse konsa, yo pa janm di fanm yo kite. Yo jis trete w mal jiskaske w mare pakèt ou al fè wout ou. Oubyen tou gen anpil gason tou depi yo fin jwenn sa yo te bezwen an, ou pa enterese ankò. E yo ap montre w li klèman ke w pa enterese ankò. Donk, se sa k fè ke mwen di a 70%, li ka sa. Nan 30%, jan mwen di an, defwa se paske moun nan fatige. Fatige ke l ap di w sa deranje m, fatige ke l ap di w ke pran mwen antanke granmoun, fatige ke li wè ke w ap jis pwofite l, pwofite de jantiyès li oubyen de sajès li. Donk, lè sa, nèg la jis ap swiv ou. Li jis vag, l ap swiv ou pou l wè relasyon, si l ka mache, l mache, si l pa ka mache tou, zafè l. E konsa, moun nan jis vin ye, mes amours. Donk, se yon fason pou mwen di nou ke, mes choux, tout sa ke nou ka fè, lè konsa, lè w wè moun nan gen jan de reyaksyon sa, pa jis mete nan tèt ou ke sèl solisyon oubyen sèl konklizyon ou ka fè nan tèt ou, se yon lòt moun ke l genyen. Tout sa ke w ka fè, rejwenn moun nan pou chita pale ansanm avè l. Nou chita pale pou nou èske nou pa ka abouti avèk yon lòt bagay, yon lòt solisyon pou konnen egzakteman èske se pa yon tanperaman, yon karaktè, yon atitid ke w genyen ki diferan pase jan w konn ye deja ki deranje l oubyen ke l ap atann de ou, ke li pè pale ansanm avè w, ki fè sa vin konsa. E pou konnen kòman l ap, kisa l ap atann de ou, e ou menm tou kisa w ap atann de li. Konsa pou nou ka wè èske nou ka eseye pote yon solisyon de sa ki kreye pwoblèm nan oubyen ki pwoblèm nan. Autre chose, si w wè sa pa mache, swa w pale ansanm avèk moun nan, ou wè sa pa mache, sa toujou rete menm jan, fè moun nan santi mank ou. Konprann kòman w fè yon moun santi mank ou kwa. Si w te twò yon moun ki fou, paske defwa nou tèlman depann de moun nan kòmsi nou pa respire si l pa nan vi nou. Nou p ap respire oubyen n ap mouri. Lè konsa nèg la gentan wè w gen twòp feblès pou li, li vin pran kòm yon aki, li vin pran kòmsi yon moun ki ranplasab oubyen ki twò siperyè. Konprann? Donk, lè konsa, defwa moun nan konn jwe sou sa. Fòk ou pran men w antanke fanm, montre moun nan ke ou just renmen l, men li pa kòmsi yon moun ke ou pa ka viv san li, se vwala. Donk, se fason pou mwen di w ke ma chérie, oubyen pou ou menm k ap swiv mwen ki gen menm pwoblèm sa, ou fè moun nan santi mank ou, ok, si w te konn ap karese l, di, ah, ou pa ekri m demen maten, ou pa rele m morning, ou pa fè sa pou li ankò. Li ekri w, ou ekri l. Li pa ekri w tou, ya, ou chache okipasyon pou bay tèt ou. Lè l vin wè ke w pa twò sou li kounye a, men avan tout choz, m di w sa, chèche solisyon. Avan tout choz, chache solisyon. Chache chita pale ak moun nan, chache fè moun nan konnen ke sa deranje w, ou pa renmen l, sa fè w mal. Ou fè sa dabò. Lè w wè sa pa abouti a anyen, ou eseye sa plizyè fwa, yonn, de fwa, twa fwa si w gen yon rezistans. Donk, ou wè sa pa mache, ou chanje. Ou chanje ou menm. Ou jis rete nan ou menm, chache bay tèt ou okipasyon, soti ak zanmi. Donk, lè m ap di soti ak zanmi, a pa al an foudra ou ansanm avèk gason, kounye a, ou sa w tande w nan tonbe ou ansent, non. Ou chache zanmi ki ka ede w soti oubyen ede w pale. Rantre nan gwoup WhatsApp ke w konnen ki ka ede w defoule, ou p ap strese li. Bay tèt ou lòt okipasyon. Kounye a, lè w vin fè l santi ke ou menm tou ou konn sa w vo, ou menm tou ou ka gen lòt okipasyon, ou menm tou ou ka fokis sou lòt bagay. Lè sa, si l renmen w vrèman, l ap chèche yo yon ansanm avè w. L ap chèche wè w, l ap chèche konn sa k pase, l ap chèche, l ap montre w ke li pè pèdi w. Lè sa, l ap santi l menase, l ap vin jwenn ou. E lè sa tou, sa ap konfime w ke se bezwen l pa t bezwen w. Se depi se bezwen l pa t bezwen w, li n ap tou rete konsa. Annik rete w, ou p ap janm tande pale de li, li p ap rele w, li p ap ekri w. L ap jis kontinye wout li. Jan m di w lan, e sa k fè mwen di w a 70 pousan, ka se, sa ka rive se lòt moun moun nan genyen ke li pa vle vin di w ke li kite w. Li pa vle blese w, e sa sou pretèks sa w konn ye. Donk, se pa jan mwen di w ma chérie, pa jis met nan tèt ou ke ka jis sa. Gade èske erè a pa soti de w menm. Fè otokritik tèt ou. Èske relasyon t ap byen mache? Èske li pa t ap repwoche w de anpil bagay ou pa janm chanje? Èske w konpòte w jan w sipoze konpòte w nan relasyon? Wè tèt ou dabò. Dabò, avan nou fokis sou yon moun, lonje dwèt sou yon moun, di moun nan gen tò, fè otokritik relasyon pou wè èske m pa koupab? Èske m pa fokis? Èske pa gen yon bagay ke m fè ki deranje? Pale ansanm avèk moun nan pou wè èske se pa ou k lakoz. Aprè sa, si w wè e pa fot ou, chèche solisyon a de ansanm avè l. Pa chita fè dispitit pa diskit pale anpil, kite retounen, voye ti mesaj grimas. Rele moun nan nou chita n pale tankou de granmoun, men sa k pase, sa pa bon, sa pa dwe fèt, sa sipoze fèt, epi aprè sa, pou nou abouti avèk yon bagay. Si sa pa mache, lè sa ou menm, va jere lòt afè w. Bay tèt ou lòt okipasyon. Si l renmen w, l ap vin jwenn ou, l ap vin chèche w. Si l pè pèdi w, l ap montre w sa. L ap montre w li pè pèdi w. Pa bliye mwen di nou ke pa kite relasyon nou nan premye pwoblèm ke nou jwenn, men goumen pou li. Travay di. Pa pè defi, afwonte, kanpe tankou yon sòlda, paske relasyon pa janm fasil, e li pa janm difisil non plis. Tout moun konfwonte de moman di, de moman difisil, de wo e de ba, men jis prè pou yo, prè pou defye, prè pou defye kanpe pou di m pa pè defi, e m ap afwonte sa, m ap rive lwen. Paske relasyon m nan, fòk li gen yon valè. Fòk m gade l gen yon nonb de tan tou mwen menm. Fò m ka kenbe mo m te di an. Jiskaske lanmò nou separe. Donk mwen te kontan pou m te pote ti videyo sa pou nou. Kòm nou wè sa, videyo m yo kounye a, se moun ki mande m vin avèk sijè yo pou yo. Si w bezwen m pote yon videyo pou ou, kite li nan kòmantè pou mwen. M te kontan pou m te avèk nou, m te kontan pou m te pote videyo sa pou nou. Donk, Pa bliye lè w fin gad videyo sa, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè, pataje l, pataje l a zanmi w, pataje l a fanmi w. Donk paske ou konnen paj la, chanèl la p ap ka fè nil pa si w pa sipòte l. M ap ret tann ou paske ou wè se yon bèl chanèl li ye. Ciao, n ap kwaze nan lòt videyo ki pi bèl. Bye bye. Bye bye love.